Gade, le menm jou sa pase an demen granm maten, minis enteryè a kouri vini nan depatman Nò a. Men m panse ke sa abitye fèt Pòtoprens. M pa kwè se sezi minis lan te sezi konsa k fè l vini la. E m gen anpil kesyon, m gen anpil dout. Èske pa gen yon men kache dèyè sa ki fèt la? Pou nou menm k ap fè analiz, e pou tout moun k ap gade tou, se yon dife kriminèl. Paske pòt mache fèmen depi 4 è edmi pou 5 è. Epi ozanviwon de 9 è edmi pou 10 è, dife eklate. M panse ke menm si yon timoun 1 an, genyen eksplikasyon ki ta sipoze bay ki kote moun sa pase li mete dife anndan mache a. E dife a tèlman anpil, e pou moun ki konnen Kap Ayisyen, se yon mache ki pran plizyè lèt e plizyè ri. Tout mache a brile. Sa vle di pa gen yon kote dife a rive pou l kanpe. Sa vle di nou wè se yon aksyon kriminèl. Se yon aksyon mechanste ki fèt ake moun nan depatman Nò a. E nou di, mòd operatwa politisyen nou yo, yo toujou ap ensandye mache pou koz politik. Nou di sa fèt plizyè fwa Pòtoprens, sa menm rive fèt Gonayiv. Sa vle di, Okap Ayisyen tounen nan fasèt sa tou. Lè politisyen, lè moun ki anvi rezoud pwoblèm pa yo, lè moun ki anvi fè lidèchip pa yo pase, se ti machann yo k ap peye kou kase a. Nou pa ka di men kiyès, men tout moun wè se yon aksyon kriminèl. Tout pa t gen enèji anndan an, pa t gen balèn ki te limen, pa t gen lanp ki te limen, pa t gen alimèt ki t ap pase yon espas ki fè, ki èmetikman fèmen. Sa vle di pa gen moun ki antre anndan espas la ki gen, ki sou wot kontwòl dè jazyann de sekirite. Kisa sekirite yo bay kòm eksplikasyon? M t ap tande petèt kèk otorite k ap felisite sapè ponpye Kap Ayisyen. Se malonèt! Se ak anpil emosyon e se ak anpil tristès tou lè nou tande nouvèl e trajedi sa a ki frape ankò lavil di Kap. Men pa kont, sa yo abitye pase nan lòt depatman yo, sitou a Pòtoprens, e sa yo toujou fèt. E tou resamman sa la Gonayiv tou, e nèg yo te mete dife nan mache Gonayiv la. Men pou depatman Nò oubyen pou Kap Ayisyen, se premye fwa e sa rive. E lè nou konnen mache Kleni ki la depi sou prezidan m kwè Ipolit, e ki te konstwi mache sa, se yon mache ki vrèman ansyen. E nou konnen se kè vil la, e se kè depatman an, e se kè peyi a tou. Paske se yon mache nou di ki yon mache entènasyonal. Paske mache sa a, ba li desann, li gen yon pati ladan yo pale de moun ki vann de pwodui entènasyonal yo. E gen bagay, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt pati ladan, kote ki gen bèt volaj, kote ki gen pwason, kote ki gen diri, kote ki gen bagay botanika, kote ki gen chèz, e kote ki gen yon pakèt bagay potri, e bagay ki fèt an ajil yo. Sa vle di, gen yon pakèt, pakèt, pakèt moun e ki vann nan mache sa a. E nou voye senpati nou tou. E andedan grann mouvman nou ki se Asosyasyon Revolisyonè Dayiti, ARDH, Okaden, Revolisyon Kòmandan Sentanj, 85èm Divizyon pou sove Ayiti oprè de labim. E nou voye bon senpati nou bay tout fanmi, bay tout moun ki rive viktim nan dram sa a, nan trajedi sa a ki frape vil Okap samdi ki te 24 janvye 2026. Men nou menm antanke moun k ap fè analiz, k ap reflechi, premyèman nou remèt chaj la a lameri Kap Ayisyen. E premyèman, se lameri k ap ayisyen. Dezyèmman, il fo ke yo ta va arete sekirite ki t ap fè sware yo. E twazyèmman tou, nou kondane kò sapè ponpye ki gen nan vil Kap Ayisyen. E nou di sa se enposib e se enkwayab pou yon dezyèm vil nan yon peyi pou pa menm gen yon machin ki ka pote 15 galon dlo. E nou di sa se yon dezòd, e nou di sa se yon mank dega. A chak fwa gen yon ensandi ki eklate nan yon pwen, e sapè ponpye Kap Ayisyen yo toujou di kòm eskiz yo pa te gen dlo. E si te gen lajistis, e rèsponsab ponpye Kap Ayisyen an te sipoze ap reponn kesyon lajistis. E si te gen lajistis tou, e sekirite ki te nan mache a jou swa a te sipoze an koz. Paske nou konnen se lameri ki responsab mache, estrikti, enfrastrikti mache, se sou lidèchip de lameri, pa gen nyen asòti de la. Sa vle di si gen yon dezòd ki fèt anndan mache yo, se enstriksyon lameri ki pa fèt. E sa fè nou mal anpil. Se ak lam ozye lè n ap gade fanmi ki gen timoun ki lekòl, yon peyi ki ase difisil e k ap kriye. E an lòt pwen nou remèt KPT a tou sa k fèt la. Lè m ap gade, le menm jou sa pase an demen granm maten, Minis enteryè a kouri vini nan depatman Nò a. Men m panse ke sa abitye fèt Pòtoprens. M pa kwè se sezi minis lan te sezi konsa k fè l vini la. E m gen anpil kesyon, m gen anpil dout. Èske pa gen yon men kache dèyè sa ki fèt la? Pou nou menm k ap fè analiz, e pou tout moun k ap gade tou, se yon dife kriminèl. Paske pòt mache fèmen depi 4 è edmi pou 5 è. Epi ozanviwon de 9 è edmi pou 10 è, dife eklate. M panse ke menm si yon timoun 1 an, genyen eksplikasyon ki ta sipoze bay ki kote moun sa pase li mete dife anndan mache a. E dife a tèlman anpil, e pou moun ki konnen Kap Ayisyen, se yon mache ki pran plizyè lèt e plizyè ri. Tout mache a brile. Sa vle di pa gen yon kote dife a rive pou l kanpe. Sa vle di nou wè se yon aksyon kriminèl. Se yon aksyon mechanste ki fèt ake moun nan depatman Nò a. E nou di, mòd operatwa politisyen nou yo, yo toujou ap ensandye mache pou koz politik. Nou di sa fèt plizyè fwa Pòtoprens, sa menm rive fèt Gonayiv. Sa vle di, Okap Ayisyen tounen nan fasèt sa tou. Lè politisyen, lè moun ki anvi rezoud pwoblèm pa yo, lè moun ki anvi fè lidèchip pa yo pase, se ti machann yo k ap peye kou kase a. Nou pa ka di men kiyès, men tout moun wè se yon aksyon kriminèl. Tout pa t gen enèji anndan an, pa t gen balèn ki te limen, pa t gen lanp ki te limen, pa t gen alimèt ki t ap pase yon espas ki èmetikman fèmen. Sa vle di pa gen moun ki rantre anndan espas la ki gen, ki sou wot kontwòl dè jazyann de sekirite. Kisa sekirite yo bay kòm eksplikasyon? M t ap tande petèt kèk otorite k ap felisite sapè ponpye Kap Ayisyen. Se malonèt! Kote Ayisyen? Se magouy! Yon gwoup nèg ki gon machin nan man yo, ki pa itil anyen, y ap rele yo sapè ponpye. E si te gen Leta, si te gen lajistis nan jiridiksyon Kap Ayisyen an, gen anpil moun ki t ap deja arete. Èske nou janm tande gen yon nòt de près ki di men konbyen moun yo entèpele? Men lè yo anvi fè demagoji, yo entèpele moun pou plezi. Men èske sa k fèt anndan mache a tou pa ta mande pou plizyè antite ta va fè dè entèpelasyon? Premyèman, kò sekirite ki t ap travay dan lasware. E ankò mesye, gen lòt dezòd ki fèt nan zòn mache ankò. Gen yon avan pòs. Petèt lè te gen lame Dayiti yo te rele avan pòs de polis. Èske kay sa se pou leta? Nou pa konnen. Men nou wè sa fè byen lontan m denonse sa, meri Kap Ayisyen sanble lwe espas la. Gen yon pati ladan ki pentire an ble e blan koulè lapolis, yo mete sekirite meri a ladan l. Ò! Mache a te konstwi te gen yon pòs polis la, oubyen te gen yon sou komisarya la pou te fè sekirite mache a ake moun ki ozanviwon mache a. Depi aprè nou konnen lame Dayiti te fin kraze, yo pa janm remete polis ladan ankò. Pran espas sa a. Nou wè yo bati anlè espas sa a. Yo fè famasi. Yo vann diri, pwa, lwil anba. Epi yo kite yon pati, yo mete sekirite meri a. Jodi a m ta renmen mande pou kiyès moun espas sa ye? Èske se pa pou lapolis nasyonal Dayiti? Si se pou lapolis nasyonal Dayiti, enben la nou di lameri ak lapolis konplis. Paske mache a pa t gen sekirite ase. Paske m panse ke si te gen yon patwouy polisye, si te gen yon sou komisarya polis ki te la, m panse ke li t ap plizoumwen favorab pou lapolis te pran kontwòl mache a. Men poukisa ansyen pòs polis la oubyen ansyèn kazèn ki la a, nou wè se boutik, se lopital yo fè anlè rèy, epi yon pati pentire an koulè lapolis ki pa pou sekirite meri, nou wè se sekirite meri ki andedan l. Sa vle di sa yo, se yon seri de bagay nou dwe jwenn eksplikasyon yo. Ebyen jodi a si moun yo viktim, m pa kwè se moun sa yo ki dwe ap pran kout baton, kote nou wè gen plizyè moun ki t ap kriye, kote gen swa petèt de polisye ki arete. Men nou konnen ka gen toujou gen emosyon. Men si yo pa gen zam nan men yo, si yo ap revandike, poukisa y arete moun sa yo? Oh, yo pa janm entèpele yon ajan sekirite mèri a. Nou poko tande sa jiskaprezan. Nou pa tande sa jiskaprezan. Men gen moun, moun yo t ap, sa se pa mwen ki di l, se moun yo ki t ap di abi, abi. Moun yo di moun yo gen machandiz anndan mache a. Kòmkwa lapolis di yo t ap voye wòch. Men m pa kwè gen moun ki te wòch la nan men yo. Men lamèri bay yon konferans yè, yo pale de ankèt jidisyè, ni delegasyon yo pale de ankèt jidisyè ki deklannche. Ou pa panse li twò bonè pou ta ankèt la ta koumanse revele kiyès ou pa oubyen arestasyon? Premyèman, pou ankèt la te posib, oubyen si moun sa yo k pale a t ap pale yon bagay serye tout bon vre, il fo ke yo te arete moun ki te la sou plas yo. Poukisa yo mete sekirite? Men si pou nou fè yon ankèt mèt, premye moun pou ki an eta darestasyon, premye moun ki an eta de kaptire pou bay, pou rann dè enfòmasyon, se lè ajan de sekirite. Paske yo menm se son dè avangadis. Se sekirite minisipal yo ki te la pandan sware a nan perimèt la, ki oubyen ake tou gadyen tou ki la, ki gen kle nan men yo, se yo ki ta sipoze premye entèpele. Men si nou pa entèpele youn nan gwoup moun sa yo, nou di nou louvri dè ankèt, mwen kwè ke se yon ankèt nil ki pa gen okenn avni wi. Paske pou jwenn yon ankèt, premye eleman denfòmasyon yo, se ajan sekirite yo. Se moun ki la pou veye mache a pou ki bay yo. M pa tande pale de moun sa yo.